Shit, man! Poze m nan street la depi talè a la, man. M pa ka jwenn okenn lady non pase, sa k pase? Menm telefòn mwen sou mod avyon, mesye. Sa vle di la, man, sa k pase la? M pral retire l sou mod avyon pou m wè si mesaj p ap monte. Si m ta jwenn yon ti lady, yon ti manman ap pase la, m ap met mayi. Dayè m gen pil byen papa m wi kite pou yo bagay sa yo. Fò m ba yo ti manti tou wi, pou yo kwè nan ou. Non cheri, non cheri, pa gad moun sou aparans non. Aparans. Alo, alo? Enhen. Ki bagay kòb sa w ap vin? Oh, kòb la ou jwenn li menn? Sa k pase menn? Konbyen kòb li ye? 25 mil dola? Enben kite l lakay la pou mwen menm, m ap vin pran l paske m yon kote la. Oh! Oh! Sa pa siksè? Enben ok. Mwen cheri, mwen pandan w ap pale avè m la, tout bagay sa yo, ebyen papa m mwen kite pou mwen. Yon bèl grenn fanm tankou w, si m ta gen w nan lavi m, ou t ap enpòtan anpil. Sa w di m la cheri? Bon, fè yon ti chita non. Pa gen pwoblèm non. Sa tout bagay anfòm? Wi, tout bagay anfòm. Ka fè yon ti met ti pye nou sou. Pa gen pwoblèm non. Ok cheri. Mèsi, ou menm tou. Fanm sa, ti fanm ap koze a. Oh, misye renmen bay fanm manti twòp. Misye ap pran fanm nan. Sa m ta fè la? Mèsi, ou menm tou. Chaje pwoblèm. Kòman ou anfòm? Pa gen pwoblèm non. Dakò, bon. Dakò. M pral blaze misye. Yo, yo, Siksè! Siksè, min! Sa misye gen la, min? Pale misye, m ap pale ak misye, misye ap fè m sa wi, min. Yo! Kote m konnen w, min? Kiyès ou ye? Yo, men nou nouvèl m pot pou ou la, min. Konsa li se soumoun? Yo! Yo, wi, min, m ap tande w, wi. Ti tant papa w la yo met dife ladan anba men. Kisa? Yo met dife men. Ann al voye dlo men. Kisa? Nan kisa m pran la? W ap gentan konnen.